Mari rive nan yon moman li santi ke li pa kapab sipòte ankò. Li te oblije ap reflechi avèk tout sa Kamèl te di l lè ke li t al wè l nan prizon an. Sa te vin vrèman ba l pwoblèm e answit li t ap eseye enfòme pou l wè kiyès ki te di Kamèl afè Jayèl la. Kounya li mache, li kesyone tout mesyedam yo e youn vrèman pa jwenn vrè repons lan pou yo ta ba li, pou yo ta di ke se yo, youn ladan yo ki di sa. E youn ladan yo pa di l. Nan Mari oblije rete li pa ka konprann. Men si yo ta byen imajine, fòk yo ta wè jan ke manman pwazon sa yo bay pou Jayèl la, ki vin antre nan vi yo, fòk yo ta gentan wè ke se Magda ki mete l, e Magda li menm kiyès ki te ba l misyon an, se te Kamèl. Men yo youn pa gen ase de kapasite pou yo ta fè refleksyon sa, pou yo ta wè vrèman moun ki te dèyè tout bagay sa e ki fè pwazon sa ki vini nan vi yo a, ki ap pwazonnen vi yo, ki rele pou Jayèl la, pou yo te kapab wè se li menm. Pèsonn pa remake sa. Enben sitiyasyon an vin anpire, sitiyasyon an vin vrèman grav paske Jayèl li menm li kontinye ap farinen sou fanmi an. Tanpèt la kontinye ap ravaje. Paske nou wè nan moman ke manmi Amelia te ye nan sitiyasyon ke li te vin ye la, e se James ki te ki t ap ede li, ebyen bagay yo vin vrèman konplike pou li. Se vre James prete li lajan pou ke li kapab fè komès la, enben nou kapab remake aprè jijman an, ebyen fi yo bay pou Jaël la, li antre nan kay la tou swe, tou bouke, e li pa wè lòt bagay pou ke li fè, se bagay malerèz la yo li pran, li mete yo deyò. Sa vle di, li mete manmi Amelia deyò nan kay la, li pran kay la pou kont li. Anben mesye dam yo menm ki soti bay la vrèman e ap trakase yo, yo oblije deside pou yo lèse li sèl. Kòm se kay la li te mande pou yo ba li, ebyen mesye dam yo ap oblije kite kay la ba li e li menm la fè sa ke li vle ansanm avèk li. Nou wè kòman moun ap domine, nou wè tout pouvwa yon moun genyen, ebyen se pouvwa sa ke Jaël genyen. E answit, nou, 'san ke li pa janm konnen kisa ki pral rive l pi devan. Paske lè w wè ou panse fè yon moun mal, ebyen pa bliye ke mal pa w la dèyè tou. Pa bliye ke mal pa w la dèyè. Paske ou panse fè l mal, men ou menm ou pa janm panse si yo ka fè w mal tou. Ebyen Mag, e Carmel li menm kote li ye a, li ap domine, li ap fè tan de mal ansanm avèk manman e malerèz la, ebyen se konsa tou Jaël ou pral pase mizè. Ou oblije fè plan. Jaël pitit fi m, m pa ba w manti, ou pral regrèt anpil de tout sa w te konn fè yo, de tout mal ke ou te konn fè mari yo. Ou pral regrèt, ou pral regrèt ke ou te egziste. Lè sa ou pral santi ke vi a un peu konplike pou ou. Paske ou wè mal w ap fè malerèz la, lè ke ou fè mal, se mal ke ou rekòlte. Omwen si w te fè byen, ou te kapab rekòlte yon vi meyè, ou te kapab rekòlte byen. Men piske se mal ou chwazi fè l, enben cheri, malediksyon pral tonbe sou ou. Paske ou detwi fanmiy lan konplètman. Ou fè tout sa ki depan de ou menm pou ke ou rann lavi yo malerez. Ou pa sipoze fè sa Jaël. M ka konprann, ou gen dwa ap fè yon misyon pou kòb, men se pa konsa, gen de bagay fòk omwen ou ta di non ke sa ou pap fè l. Fòk gen de mal ke ou panse ou pa ta sipoze fè avèk yon fanmi, paske omwen ou ta bay mesye dam yo yon ti chans, ou pa ta boulvèse lavi yo konsa. Ou ta ba yo yon ti chans. Yo menm yo va chwazi anniye w, yo va chwazi fè w mal. Men ou menm poukisa? Poukisa w pa ka ba yo yon chans pou yo ere menm yon fwa? Hein? Poukisa w chwazi fè yo mal sa? Pou yon bagay ke ou pap menm kòmsi rekòlte anyen ladan l. Ou pa gen okenn garanti. Jis pou yon ti kras kòb ou chwazi fè sa. E answit, papa pitit Jaël la pi visye ankò. Li pi visye paske li te fin chwazi ke li pap pèdi pitit li a men akoz de lajan, li se yon moun ki avegle pa lajan, li chwazi li al bay yon tan de prèv. Li vin fè konnen vre pitit la pa pou li, kounye a vin panse se pitit James, malgre prèv ke mesye dam yo prezante, yo pa bay, yo pa genyen pwosè a. Jaël, oh mon cheri, reflechi, reflechi. James te kapab ede w ansanm avèk timoun nan. Ou pa t ap mal viv. Ou pa ta sipoze fè yo sa. Nou wè kòman sitiyasyon an konplike, zanmi m yo. Ebyen, se konsa. Nou kapab di ke nou te fyè e nou te kontan pou ke nou te fè ti analiz sa pou ou sou epizòd sa ki se epizòd 43. Nou kapab di ke w ap espere retwouve nou nan yon lòt epizòd e pou yon lòt meyè analiz. M kapab di mèsi a chak grenn moun ki toujou pran le swen pou y ap tande e gade analiz ke nou fè sou feyton sa. E ou menm ki toujou ede nou pataje l, nou remèsye w anpil. M kapab di se la ke n ap mete yon fen pou analiz pou jodi a. Nou espere ke n ap retwouve nan yon lòt videyo. Mèsi, a la pwochèn, mwen renmen nou anpil.